Hey, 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 guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Nou deja wè se atis Lova ki nan kay la. E pa bliye, nou te di sa deja, gon nouvo pwojè k ap vin la tou nèf, tou limen sou chanèl YouTube Teyat Lòt Bò Dlo. Mezanmi pa bliye abòne, like, pataje, kòmante, fè tout bagay nèt. Envite zanmi nou, fanmi nou, al abòne ak paj la, nou p ap regrèt. N ap jwenn bagay. N ap jwenn bagay! Nouvo pwojè a se La femme négligée. Epi mwen menm wòl mwen jwe, atis Lova jwe, nou p ap jwenn menm wòl la. E pou mwen menm, pou mwen menm, se yon bon wòl mwen jwe. Epi m pa konn si l ap bon nan je pa nou. Epi krik! Hello hello bonswa fan teyat lòt bò dlo kòman nou ye nou anfòm nou deja wè kiyès ki devan nou la se atis Neyou pa bliye nou gon gwo gwo bout feyton ki pral soti la ki se la femme négligée nou konnen menm non nou te jwenn nan nan kraze fwaye a se pa li menm nap jwenn nan la femme négligée a pa bliye al abòne chanèl la like pataje bizou nou renmen nou anpil san nou menm nou pap kapab rive mwaa. Hello guys kòman nou ye se atis Johanna ki kanpe devan nou an la al abòne avèk chanèl teyat lòt bò dlo a.